jisteman. Valesten, bonswa. Wi, bonswa Guerrier Henry, bonswa tout oditè Radyo Mega. Bon, nou sanse apèn rive efektivman nan lopital Kanapevè. Se la, selon tout premyè enfòmasyon ke n te gen, Anel Belizaire li menm l ap resevwa, alò, li lopital, si n ta di l konsa, piske nou te gen chans gentan pale avèk Mèt Caleb Jean Baptiste, ki se yonn nan moun ki di ki te akonpanye Anel Belizaire, ebyen, e ki twouve l aktyèlman nan lopital Kanapevè, kote nou ye la. Men, se pa yon aksè ki fasil pou w ta menm jwenn yon moun, menm Mèt Caleb Jean Baptiste nou te pale avèk li, men ki nan premye eleman enfòmasyon ki li te pataje avèk nou Guerrier Henry, ke Anel Belizaire resevwa plizyè katouch, e li ta pale se nan ranch, nan do, e li nan sal doperasyon. E yon Caleb Jean Baptiste tou ki t ap pale avèk nou avèk dlo nan je, si w vle, Guerrier Henry, e li di se ta va nan baz egare, petèt li t ap enpòtan si nou jwenn Caleb Jean Baptiste pou nou fè yon ti pale avèk li, pou nou gade nan ki sikonstans, piske li te gentan di nou li te akonpanye Anel Belizaire nan moman sitiyasyon li menm li te rive, e li menm pale lè yo te rive nan zòn baz egare sou Bèlè a, selon sa Caleb Jean Baptiste te pataje avèk nou. Ebyen gen militan politik ke tout moun konnen Michel Oba, yo te menm pwente zam sou li, e li te menm di si pou yo tiye Michel Oba, se yo kapab y ap tou tire l tou. N ap eseye chèche nan espas la e pou n wè si n kapab. Mwen te aprann gen anpil senpatizan ki nan espas la. Wi, devan lopital la pa gen anpil anpil moun, piske bon, nou pa konnen nan ki peryòd, nan ki espas Anel rive la, men kan li nan sal doperasyon pou le moman. Men pa gen twòp militan, si w vle, ki devan baryè lopital la. Se yon kesyon tou de sekirite. Nou menm n ap eseye jwenn la Guerrier Henry, si n kapab gen aksè a yon pwòch Anel Belizaire, piske m pa konnen, Magalie Habitant yo te wè nan manifestasyon, li prezan tou nan lopital la, se yonn nan premye moun ki ta pral konfime pou Boukante Lapawòl, Radyo Mega, ke Anel Belizaire li menm li pran katouch, men nou menm nou toujou nan espas la, n a pral gade kòman n kapab penetre, si n kapab jwenn swa Magalie Habitant oubyen Mèt Caleb Jean Baptiste ki di nou ki te akonpanye de Anel Belizaire nan moman li ta pral resevwa katouch yo Guerrier Henry. E m ap raple tout moun ke lenfòmasyon se sa, se Anel Belizaire, ansyen depite Dèlma Taba e militan ou aktivis politik ki pran plizyè katouch. Eleman enfòmasyon ki rive vin jwenn nou se ke yo di ke se baz egare ki sou Bèlè ki ta tire sou li. E se sa Jean Valestin sot di an, Caleb Jean Baptiste konfime. Men nou gen yon moun ki anndan lopital la jisteman avèk Arnel Belizaire. Nou pral eseye fè kontak ansanm avèk li kounya la a. Se Mackenson Océan. Mackenson, fèmen e kite telefòn ou disponib silvouplè pou kapab di nou, paske Mackenson enfòme nou ke li anndan lopital la nan moman n ap pale la avèk Arnel Belizaire, piske Valestin te estime ke posiblite pou l rantre a ekstrèmeman difisil. Nou pral gad sa avèk Mackenson Océan, ke malerezman kominikasyon an difisil, fò m di nou kominikasyon an difisil anpil, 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 anpil. E n ap eseye plizyè fwa pou nou wè si n te kapab rantre an kontak avèk li. Malerezman li pa pase menm. Ban m eseye ankò yon dènyè fwa. E mezanmi, vwala, sa vle di ke se trè trè difisil. Mackenson Océan, rele nou pito silvouplè, paske n ap eseye fè kontak ansanm avèk ou la, nou pa ka jwenn ou. Ok, e nou pa ka jwenn avèk ou, ou anndan lopital la, w ap ban nou de twa eleman de fòmasyon. Valestin tou li menm li sou lakou lopital la, aksè pou l antre a ekstrèmeman difisil. Bon, malerezman, aksè pou l antre a trè trè difisil. M espere trè rapidman ke l jwenn de eleman de fòmasyon. Bon, genyen yon kòmantè ki fèt tou sou sa k pase a, piske gen moun sou Bèlè ki nan baz egare, ki ta fè kwè, on va revenir, on va revenir avec Jean Ismaël Valestin. Valestin, ou avèk nou? Wi, e bon, e li nan sal doperasyon. Nou pral pale avèk Caleb Jean Baptiste, ki se yonn nan avoka ki toujou akonpanye Anel Belizaire. Mwen, Caleb Jean Baptiste, bon, banm di met gaz sou ou. Ou an dirèk avèk nou nan Boukante Lapawòl sou Radyo Mega. Kòman sa rive ansyen depite Anel Belizaire? Bon, m Radio Mega. M salye tout oditè, oditris Boukante Lapawòl. Mwen salye. Bon, jan m te anonse l, sa fè m mal, nou t al dèyè gran frè a. Nou pa di gran frè a, nou pa, nou te di gran frè a, nou t al dèyè gran frè a pou l akonpanye nou nan yon batay kote ke yo. Nou te di, nou pa di, nou te di ke talè gran frè a pou l akonpanye nou nan batay, batay la, batay la pou li te akonpanye nou ladan. Lè kounye a pou l te akonpanye ladan nou, nou pran gran frè a, sa k touye m. Gran frè a aksepte reponn avèk sa nou te di. Nou fè yon gwo mobilizasyon, dè milye de moun nan lari. Dè milye de moun nan lari. Epi nou rive zòn Bèlè, lè yo fizye gran frè a. Men gran frè a pran swen. Men kòman l ye, kòman l ye kounye a? Bon, l ap pran swen. Vwala, gen anpil presyon pou Caleb Jean Baptiste li menm li pa pale, men Anel Belizaire li twouve l aktyèlman nan sal doperasyon e l ap resevwa swen selon Caleb Jean Baptiste, men sa n rapòte la e pa selon medsen, piske n pa gen aksè a sal doperasyon an oubyen aksè a medsen ki sou Anel yo Guerrier Henry. Men se konfime Anel Belizaire ap swanye nan lopital e ou sot tande Caleb Jean Baptiste ki parèt enkonsolab e nou wè tout ekip la la si w vle Kilip, Babas, yo tout yo prezan nan lopital kote Anel Belizaire li menm la. Men ou sou plas, ou sou plas e w ap viv emosyon ki genyen bò kote Caleb. Kriye a selon ou menm li vle di kisa? Èske se eta sante Anel, jan ou wè Anel te ye, se sa k eksprime sa? Eseye gade sa pou mwen, poukisa kriye a? Alò, ou konnen mwen menm mwen pa gen chans wè Anel, men petèt.